Jodi a, tande sa m pral pale sou chanèl sa mezanmi, yon moun ki toujou ap sipote m yo e yon moun ki toujou ap ede m pataje sou chanèl sa mezanmi. Pa bliye an Ayiti nan moman sa kote nou wè gen anpil bandi ki kòmanse ap tonbe nan moman sa la, nou deja konnen mezanmi gen anpil moun ki renmen travay Muscadin ap fè an Ayiti nan moman sa. Kote nou wè chèf gang Babekyou, Izo, tout nèg sa yo kòmanse pè nan moman sa la kote nou wè yo te konfime afè ameriken pral debake an Ayiti. Kote nou wè nou deja konnen depi se ameriken kap debake an Ayiti mezanmi, Ayisyen nan man bon pou gen fòs avè Ayisyen parèy yo. Nou deja konnen jou yon bandi ta wè yon ameriken ton avyon debake an Ayiti mezanmi nou deja konnen tout bandi ap sere nou deja konnen nou menm nasyon ayisyen se nasyon k toujou ap pran pou gang an Ayiti se nou menm sa k gen peyi ap kraze an Ayiti konsa m konnen jou ameriken debake an Ayiti m konnen apre sa nou pral di konsa o ameriken vin ap kraze peyi a nan men nou m konnen nou menm nasyon ayisyen nou plis renmen lè bandi ap kraze peyi a apre sa pou n ap kriye se lapolis kap kraze peyi a. Map gade lè lapolis ap fè travay yo nan lari nou pa janm di anyen. Lèw tande se bandi kap kidnape moun an Ayiti nou pa tande kote gen kriye an Ayiti paske nou menm nou plis renmen peyi a gen vòlò se sa nou renmen an Ayiti tout bagay chè nap gade sèl Ayiti kap viv nan fason sa pa gen yon lòt peyi ankò kap viv menm jan avè Ayiti. Nap gade chak prezidan k pou moute an Ayiti nou pa vle wèl nou plis renmen pou peyi ap dirije pou vòlò ap dirije peyi a on pakèt nèg pye atè tou sal avè manch long yo nan men yo nou pap janm renmen pou lapolis ap fè travay yo nan lari tankou.